Salut Emile Change Travel. Travel. Emile Change Travel. Yes, sir. Byenveni sou platfòm Boda. Mèsi. E siyifi ke se yon platfòm nou kòmanse ap entegre pou le moman, nou pral fè yon seri de entèvyou avèk plizyè Ayisyen, konfrè nou Ayisyen. Yeah, yeah. E byenveni Emile Change, se yon plezi pou mwen menm pou m wè w isi an, donk ou soti depi Bèljik, Liksanbou, m kwè se Liksanbou? Wi, Liksanbou, wè. Liksanbou pou vini isi jiskan Frans, pou vin ban mwen entèvyou an eksklizivite. E se trè enpòtan sa. Yes, yes. Emile Change, kisa w pote pou nou jodi a? N ap fè l an kreyòl, an fransè, an anglè, nou pale tout lang. E fini m pral vin sou lang nan toutalè. Egzakteman. Ok. Yes. Dabò, bonjou Boda. Bonjou. Epi, ou konnen ke tankou jan w di a, c'est un plaisir que nou se rankontre sous les plateaux, dans le studio Boda. Boda, e sa. E Emile Change, e n ap fè l an tout lang, tankou jan m di w la, an fransè, anglè, sa k vini an nou lage l, espanyòl nou lage l. Sa ayisyen nou ye, nou gen tout lang. E sa fè konbyen tan w abite an Frans? Bon, an Ewòp, an Ewòp. An Ewòp jeneral. An Ewòp jeneral. E, jeneralman, la premyè fwa ke mwen te vini an Frans, se te an 2004. Men a se moman la, mwen te rete 6 mwa. An Frans? An Frans. Ou pa t renmen an Frans oubyen ou te kite an Frans, sa k pase la Frans se bèl vil, bèl peyi. Wi, se yon bèl peyi, men ou konnen kòm ke nou menm nou fèt Lamerik. Lè w fèt Lamerik, ou gen yon lòt mantalite, lè ke ou rive an Frans, ou wè moun yo viv kache, kouwè rat ki viv nan tou, ou konprann, lè moun nan wè w, li ka kouri, bagay. Nou pa abitye jan vi sa. Ou pa abitye jan sa. Wi, paske ou konprann, sa vle di ke menm si ou pòv, men fò w konn kiyès moun ou ye. Kiyès moun ou ye, se idantite w, idantite w. Idantite w. Pa kite pòvrete a pote w ale. Egzakteman. Sa vle di, lè m rive an Frans, pou mwen menm Lafrans, m pa t wè se te yon peyi mirak. M te fè 6 mwa epi m te chanje peyi. Ou te chanje peyi, ou pa t renmen peyi Lafrans? Non, m pa t renmen mantalite moun yo. Paske gen anpil moun ki ta renmen vin nan plas la, aktyèlman la. Wi, peyi a bèl peyi, men mantalite moun yo pa t fè m plezi. Pa t fè w plezi. Epi m te konn wè moun yo tou avèk chen, yo, ti chen nan men yo. Ou konnen nou menm, nou fèt nan Karayib, chen nan jaden l ye, chen an la pou y ap siveye vòlè. Vòlè, vòlè. Nou pa konsidere. Isi se pa la menm choz. Non, yeah, isi ke le chien est considéré comme un bébé, voilà. Bébé, wi, se sa. Pi pou, Emile, kòm ou pase an Frans, men an règ jeneral, m ta renmen konnen, pou vini an Frans, ki kote ou te ye ojis? Bon, pou m vini an. Pa vini an Frans, èske ou vini dirèkteman d'Ayiti isi, oubyen ou pase nan dot peyi pou w antre isi? Non, bon, pou mwen kapab byen presize byen, dapre sa w di a, mwen. Sa se si w vle reponn, ou reponn. Wi, non, men pa gen sousi, pa gen sousi. Paske moun yo vye, moun yo pafwa yo vle konnen reyalite. Reyalite. E mwen menm, se sa m fè, m pale de reyalite. Reyalite. Paske fòk ou di reyalite pou w kapab ede yon lòt moun avanse. Wi, egzakteman. Sa ke m te kite Ayiti, Ayiti m antre Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn m te fè yon, m te fè, bon, m te fè yon pakèt tan, epi, ou konprann, lè sa a m pa t ko adilt tou. Epi m te, tan m te fè yo pou m t aprann pale lang, paske nou menm Ayisyen, rèv nou se pale lang. Bon, se pa tout Ayisyen ki konsa, men nou menm. Men Ayisyen an bon nan sa, nan pale lang. Pale lang, nou bon nan sa. Bon ladan, wi. Epi m te met lang mwen sou mwen, epi nan pale lang nan tou, se pale lang nan ki fè ke sa ouvè yon pakèt wout pou mwen. Ok. Pou m kapab vwayaje. Epi an palan Repiblik Dominikèn, e Repiblik Dominikèn, m chache yon viza franse, m antre an Frans. Men, Pipo, Emile, jis yon kesyon pou lemonn ka gade w, paske aktyèlman la w sou platfòm Boda, se yon platfòm ki trè laj, lemonn ap gade w, men lè w pale lang, konbyen lang ou pale? Bon, konbyen lang? Apa de kreyòl la. Fò m ta konte yo, fò m ta konte yo. Non, men lè w di w ta konte, èske Paske lang nou anpil, lang nou anpil, lang nou anpil. Paske w gen 10 dwèt. Ou pa ka pale 12 lang. Bon, m poko nan 12, men m pa lwen. Men. Pa egzanp, bon, si m ta ba w kèk detay. Vit fè, vit fè. Vit fè. Pa egzanp, nou ka pran. Nou gen anpil sijè pou nou pran. Pa egzanp, nou ka pran kreyòl, nou ka pran fransè, nou ka pran anglè, nou ka pran espanyòl, nou ka pran pòtigè, nou ka pran nèlandè, e nou ka pran, pa egzanp, hao sang hao, ni hao, se chinwa. Nou gen lang, nou gen lang sou nou. Non, men, atan, Emile, Nou gen lang. Atan, lemonn antye ap gade w la, ou an dirèk. E siyifi ke, èske ou kapab pale nan tout lang ou pale, ou di yon mo kote moun yo ka konprann, oubyen yon lòt nasyon ap gade w, pa egzanp, an espanyòl, anglè, oubyen ni, kòman nou, ni hang, espanyòl, ni hang. Ou konprann? E siyifi ke nan sans sa, èske ou ka di yon mo, yon fraz pou moun yo? Pa gen pwoblèm. Pa egzanp, nou pral kòm, an kreyòl nou p ap kòmanse. Bon, on va commencer, bon, on va dire le français. Le français, c'est que le problème signifie que nous, les Haïtiens, on parle français. Exactement. Ça signifie English. On va commencer, ah, bon, on va en français. Mais pa bliye, on peut commencer d'abord en français. En français, on va. Parce qu'il faut savoir que en Haïti, et la langue éducation est français. Est français, oui. Paske nou gen lang matènèl, lang matènèl, lang éducation, c'est deux choses différentes. Deux choses différentes, ouais. Ouais, c'est pas pareil. C'est vrai que c'est pas tous les Haïtiens qui parlent français, parce que malheureusement, c'est pas tous les Haïtiens qui ont de la chance d'aller à l'école. Aller à l'école, oui. Voilà. Mais majorité, en Haïti, l'école, c'est obligatoire. Oui, c'est obligatoire, parce qu'il faut, si t'as l'argent. Il faut cash money, il faut cash money, parce que l'argent parle, sans l'argent, que, voilà. Mais moi, c'est pas à l'école, c'était l'intelligence. Ok, voilà. Là, en français, on va parler. Est-ce que vous pouvez dire les gens quelques mots en anglais, en chaque langue? Oh, yeah, okay, no problem. We're gonna start. On va parler français, anglais. English, no? Yeah. English speaking. Yeah, no problem. I remember from Haiti, been to Dominican Republic, and yeah, I start to learn language in Dominican Republic, you know, because I have a dreams to travel, but I know if I don't learn language, so I cannot find the way. But like I say, people, language is very important to learn. When you learn language, that can open the way for you. You know what I'm saying? Yeah, okay. Yeah. So we are Haitian. We are Haitian. You are Haitian people, you speak English, that's it. Sa se di bon, sa. Sa se di bon. We have no problem for language, right? Ok, ok. Bon, Pipo, ok, se byen, moun yo, tout moun ap gade w, ou English sou ou. Espanyòl, kòm ou te di ou te Santo Domingo, èske ou pale espanyòl? Ok. Donk, menm jan avèk Santo, avèk Dominiken, oubyen ou gen aksan ayisyen? Paske, atansyon, gen anpil Ayisyen ki abite an Repiblik Dominikèn, ke lè yo pale espanyòl, ou tande se aksan, se nòmal. Se kòm yon Fransè k abite an Almay, gen aksan fransè, ou alman, tout sa. Men èske ou menm, kòm ou veki an Repiblik Dominikèn, èske ou espanyòl sou ou? Bon, m kapab di wi, paske nan sans ke m di wi, sa pa fòseman di ke m pale espanyòl menm jan avèk les Espagnols ou Dominiken. Men, nan lang nan gon sekrè ladan l. Lang nan, lè w pale l, ou pa oblije pale l menm jan a moun lokal. Ou pale l pou w defann pwoblèm ou. Ou defann tèt ou, defann tèt ou. Ou defann tèt ou. Depi ke lè ke w gon pwoblèm, ou ka defann tèt, ou ka defann tèt ou san ke w pa bezwen èd moun k ap vin tradui pou ou, sa vle di ou pale lang nan. Malerezman, lakay nou, e pa sa yo moutre nou. Ou konprann? Men lè m vwayaje dan lemonn, se sa yo moutre m. Men, Pipo, Emile, lè w di lè w pale dan lemonn, ou vwayaje anpil kote, men. Se chak, prèske chak mwa, chak semèn, nou. Pe la m deja sou 36 peyi la. 36 peyi? 36 peyi. Men se enòm. Se enòm, paske apre, bon, gen moun ki ka panse pou w fè 36 peyi se fò w milyonè, alò ke an reyalite se pa yn kesyon de milyonè, se yn kesyon de être entelijan. Fòk ou gen sèvo nan tèt ou pou jere jesyon ou. Men 36 peyi, fò w gen kòb kanmenm, fò w travay, fò w gen kòb, fò w vwayaje, fò w fè ekonomi, fò w peye bil ou, tout sa yo. Men ou vwayaje 36 peyi, se bokou sa. Wi, men afè kòb la, tout peyi m pase yo toujou pale menm jan de sijè sa yo. Men m panse kòb la, kòb la se yon bagay ki nan lè konsa. Kòmsi kòb la anlè se pa yon bagay ou ka wè, men ou kapab jere sa avèk tèt ou, memwa w. Ou konprann? Nou toujou di, la vie est belle, mais la vie n'est pas belle pour tout le monde. Wi, la vie est belle, la vie est pas belle pour tout le monde. Paske se pa tout moun ki kapab jere, ki kapab wè de reyalite. Ou konnen mond la baze sou mansonj. Sou mansonj, wi, le monde se baze sou mansonj. Reyalite, pa gen anpil moun ki aksepte reyalite. Reyalite. Se sa k fè ke lè m ap vwayaje, gen moun ki panse m gen yon pakèt kòb, an reyalite m pa gen anpil kòb. Pandan nou sou vwayaje, Emile, eskize m, pandan nou sou vwayaj, èske ou vwayaje avèk paspò ayisyen oubyen ou vwayaje avèk paspò, m pa konnen si w gen nasyonalite ewopeyen, oubyen ou vwayaje avèk paspò ewopeyen? Lè w di ou vwayaje nan 36 peyi, èske ou ka di moun yo konsa egzakteman konbyen peyi ou vwayaje avèk paspò ayisyen an, oubyen avèk paspò ewopeyen ou genyen an? Ki paspò ou genyen? Bèljik, Frans, ki paspò? Pou m kapab byen reponn ou, avan ke m te chanje paspò, paske la m deside chanje paspò, paske m pran anpil brimad brimad pandan m ap vwayaje. Avèk paspò ayisyen an? Avèk paspò ayisyen an. Men paspò ayisyen an ou ka fè anpil peyi avè l, men malerezman yo pa moutre nou sa paske se souse y ap souse nou Ayiti. Yo pa di nou reyalite, yo di nou sa k mansonj yo e li yo di nou. Monchè, a paspò ayisyen an m fè 24 peyi. 24 peyi? M fè 24 peyi san viza. Non, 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 atann, atann, Emile, Emile, atann. La, pèp la ap renmen sa. Paske lè w gon paspò ayisyen, pou di w fè 24 peyi san viza. Bon. Èske ou ka esplike pèp la? Egzakteman. M fè 24, bon m panse m te ka fè menm 50. Men sou 24 la m kanpe paske. Mezanmi kite yon kòmantè anba, kite yon kòmantè pou nou poze Emile kesyon nou vle a. Emile an nou prale. Yes. Emilchen Travel, Emilchen Travel. Mwen se Emilchen Travel, n ap jwenn mwen TikTok, Facebook, YouTube, etc. Instagram, tout kote, ou tout kote. M tout kote. Tout patou, ok. Tout kote. Sèl bagay se anglè m pale. English. La antre nou menm la. Nou pale kreyòl, fransè, nou melanje. Pa oubliye n ap vin sou Spanish. Non, n ap vin sou Spanish la, wi. Espanyòl. Ah, m gen tout lang, tout lang. Good lang, wi. Di moun yo egzakteman paspò ayisyen konbyen peyi ou vwayaje san difikilte. Bon, mwen menm m fè 24. 24 peyi san difikilte. Bon, m p ap di san difikilte, m jwenn difikilte, men m ale nan peyi yo e m tounen. M pa pran prizon, m pa pran prizon. M ka jwenn difikilte, yo ka byen mete m nan yon kwen pou yo ap fè envestigasyon, yo wè kiyès moun mwen ye, kòman m fè fè tout peyi sa yo, yo verifye sa, yo poze kesyon de sa. Men sa pa fè m pè. M pral poze w yon kesyon pou pèp ayisyen, pou le pèp. Èske 24 peyi ou fè a, èske 24 peyi a ou te Ayiti oubyen ou te an Ewòp? Ok, nan. Oubyen ou te Sendomeng? Ok, nan. San viza. Nan 24 peyi, premye peyi m fè, m ap pale paspò ayisyen, premye peyi m fè, se te Ayiti Sendomeng. Sa se premye peyi a. Paske Sendomeng pa peyi nou. Wi, Sendomeng pa peyi. Non, Sendomeng pa peyi nou. Paske ou wè ke ou pa gen viza, ou pa ka al Sendomeng. Wi, egzakteman. Ok. Premye peyi se te Sendomeng, Ayiti Sendomeng. E apre sa, a paspò ayisyen, lè, apre Ayiti Sendomeng, tout lòt, m kòmanse Sendomeng pou m al nan lòt peyi yo. Pa egzanp, lè m kite Sendomeng, m te pati avèk yon viza pou m antre an Frans. Wi. Men kounye a la, lè m an Frans, mwen vin, m te kite Lafrans, m al an Gwadloup. Sa se te avèk yon rezidans. Ok. Se te pa t, m pa t itilize, m te itilize paspò ayisyen an, men yon rezidans. Men kounye a la, de Gwadloup, m kwè m te retounen nan peyi Bèljik avèk menm paspò ayisyen an. Men de Bèljik li menm, m kòmanse ap vwayaje, pa egzanp, Panama, Costa Rica, Mexico, epi m al an Azi tou. Ou al an Azi? M al Dubai. Avèk paspò ayisyen? A paspò ayisyen. San viza? A Dubai m te gen viza. Ou te gen viza? Non, san viza m pa t gen viza ni tranzit, ni viza Dubai. M te gen yon viza pou yon peyi ki rele Thaïlande. Thaïlande. Dubai m pa t gen ni viza tranzit, anyen, a paspò ayisyen. Bangkok, apeprè. M pa t al Bangkok, m t al nan yon il ki rele Phuket. Phuket, wi, anpil touris la. Men lè m al Dubai, m pa t gen ni viza tranzit, ni viza peyi a. Anyen menm. Viza m te gen an se viza pou yon lòt peyi. Pou yon lòt peyi. Avè l yo kite w pase w al Dubai. Avè m desann. Avèk paspò ayisyen? Paspò ayisyen. Se yon gwo bagay w ap di la. Gen anpil Ayisyen ki pa konn sa w ap di la. Wi, paske yo itilize bagay, verite a yo pa bay li. E Ayisyen renmen bagay negatif. Ayisyen pa renmen lè w ap ba yo verite. Bay verite. Men pandansetan yo asepte bagay ki pa verite, yo peye sa trè chè. Ah wi. Bon m di w yon lòt bagay, n ap toujou, pa bliye paspò a. Ou konnen lè yon Ayisyen ap vwayaje, yo fè l peye 4000 dola, 5000 dola. Mwen menm m ap fè menm vwayaj ak Ayisyen an, m peye 500 dola. Oh! Sa vle di Ayisyen, yo souse Ayisyen. Ba yon ti detay, ba yon ti detay sou sa, Rigo. Paske pèp la ap tande w la. Paske lemonn antye ap tande w. Ayisyen yo gen yon ti mantalite. Yo renmen pou bagay la sot nan syèl li tonbe. Se sa k fè w wè Ayisyen an toujou ap priye. Se yon bagay pou w pa janm fè. Pa met lavi w sou moun. Depi w met lavi w sou moun, se fini pou ou. Ayisyen an toujou ap priye, tout sa l bezwen, gen yon moun ki rele Bondye, ap lage bagay yo ba li. E bagay la pa fèt konsa. Epi se menm pwòp frè l ayisyen tou k ap souse l. Enben se sa k rive la. Paske Ayisyen an tout sa l ap fè, yo mete vi yo devan lapriyè. Mwen menm m pa met vi m devan. M te ladan l tou men m abandone l. Ou bay vag. M bay vag. Ou bay vag, wè. Paske m wè si m ret ladan l, tout raketè yo ap vin fè m pi pòv ke jan m ye a. E kòb yo bezwen, raketè yo. Kòb yo bezwen. E lè m rankontre lòt nasyon, lòt nasyon yo toujou di m al aprann enfòmatik, al aprann pale lang. Ayisyen parèy mwen pa janm di m bagay konsa. Ayisyen di parèy mwen di m pou m al legliz. Fò m respekte Papa m nan syèl la. Anben, men sa k rive yo jodi a. Ok. Nou p ap twò kanpe anplis sou sijè kretyen, krisyanism. Wi, wi, vwala. Nou pa la pou sa. Nou pa la pou sa. N ap fè sa yon lòt lè. Yon lòt lè. Pa kont, Emile, e kòm ou te di ou vwayaje nan 36 peyi. Se sa? 36, en? 36, yes. San viza. Ou te di ou fè Dubai. Èske ou bay Ayisyen yo? Non, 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 24. 24 peyi, ok. 36, wi, wi, 36 san viza, men paspò ayisyen an se 24, 24 san viza. Gen, san viza. 23 san viza. Gen yon peyi m te met viza. Ok. Peyi Taylann nan m te met viza ayisyen. Viza ayisyen. Taylann. Ok. Yo pa t vle m ale san viza. Yo te ba w viza taylandè, anfèt. Non, yo te ban m yon viza taylandè. Wi, yon viza taylandè, se sa. Taylandè, wi. Sa vle di nan 24 peyi a, gen youn m te met viza. Men, Emile, èske ou ka ba moun yon, ou ka bay pèp la, oubyen tout moun k ap gade yo, yon opòtinite, paske nou prale vit, paske nou gen anpil sijè pou nou fè, nou pa gen anpil tan. Wi, wi, wi. E ou ka bay yo de twa enfòmasyon de viza peyi ou konnen Ayisyen an plis ta renmen ale. Paske ou konnen nou menm pèp ayisyen, depi ou tande de vwayaj, yo renmen sa. Èske ou, kòm ou fè anpil peyi, ki peyi ou panse Ayisyen an te ka pi ale, li te ka pi viv trankil? Ok, e bèl kesyon. Bon, m panse ke e dan sètèn sitiyasyon, nan sitiyasyon ke nou ye jodi a, premyèman, nou pa dwe chwazi peyi. Paske pafwa peyi ou chwazi a, peyi sa pa ouvè pòt pou ou vre. E gen lòt peyi ki ouvè pòt pou ou k ap tann ou, e Ayisyen yo pa, plis, Ayisyen yo pa konnen, e yo pa chache konnen tou. E sa k fè raketè yo itilize sistèm sa a pou yo fè kòb avè yo. E raketè gen anpil, raketè toujou blo Ayisyen, sa k fè sa? Raketè yo fò anpil, se biznis yo. Bon, e biznisman yo ye. Ou konprann? Men Ayisyen, lavi a, men kòman sa lavi a ye. Plis ou egare, plis ap gen moun rich. Moun ki fè kòb sou ou, egzakteman. Lè w mwens entelijan, se konsa ap gen moun ki fè kòb sou ou. Sa vle di, gen anpil peyi la, pa egzanp, an nou pran, n ap pran Kapvè, pa egzanp, an Afrik. Kapvè, yon Ayisyen pa bezwen viza. Ou sèlman w achte tikè avan ou ale, lè w rive nan èpòt la, epi w ap peye 50 dola ameriken, i ka 35 dola, 50 dola maksimòm, epi yo ba w viza nan èpòt la. Ou pa gen pyès konsil, pyès. Enbete w, ap di w, m ap fè w yon viza, sesi, sela. Non, tout se vòlè. Tout se mimi. Tout se vòlè gang. E gen peyi la ki rele Gambi. Gen anpil Ayisyen, gen anpil Ayisyen lòt bò a. Anpil Ayisyen Gambi, an Afrik sa. Se san viza li ye. Se achte tikè a, lè w rive nan èpòt Gambi a, yo met viza laba pou ou nan èpòt la. Sa s'appelle visa on arrival. Pi, Emile, Tan tan. Paske Ayisyen ap tande w, l ap tande w Gambi, ou achte viza, tikè w ale. Paske, wi, pa gen viza, se san. Pa gen viza. Men, pa kont, de Ayiti pou w rive an Gambi, sa demande de tranzit. Ok. Paske y a pas de vol direct. M konprann. Y a ça aussi. M konprann. Ça, il faut expliquer le peuple. Wi, m konprann. Men, bon, mwen menm, nan tan m te fè l la, ou konnen kounye a bagay yo chanje, epi Ayisyen yo konpòteman yo tou fè ke a chak fwa gon wout ki ouvè, wout la fèmen. Mwen menm lè m vwayaje m konpòte m byen. Sa ka rive wout la ouvè pou mwen, li pa ouvè pou sèten lòt moun. Yo renmen vwayaje an gwoup. Lè yo ap vwayaje, yo toujou ap pale gwili gwili gwili. Ou konprann? Mwen menm chak peyi m rive, m gon lang pou m pale. English. E se anglè w pale lè w rive nan tout peyi? English, you speak English? Sa se nimewo 1. Nimewo 1. E nan chak espas mwen ye tou, mwen gade ki moun ki bò kote m pou m konn ki lang pou m pale. Paske fò w respekte tèt ou pou lemonn respekte w. Wi, si w pa respekte tèt ou. Sa vle di ke sa k fè w ke pafwa lè w ap vwayaje, gen peyi Ayisyen vwayaje yo depòte yo, mwen m ale yo pa depòte m. Paske m gon yon fason. Pa egzanp, ki peyi? Ban mwen egzanp. Bon, ou panse yon Ayisyen ka al kay Angletè san viza paspò Ayisyen? M fè l mwen. Oh! Angletè, London. Angletè. M te London dènye fwa. Ah bon, Angletè menm si w gen paspò ewopeyen w ap bezwen viza pou w ale. Wi, paske mwen menm m fè demann otorizasyon pou m vwayaje antanke viza, paspò ewopeyen. Mwen menm, lè m te fè demann viza Angletè a, yo te di m sèlman pou m rele pou yo ban m yon kòd pou m ranpli fòmilè a, fò m gen yon kat de kredi m peye 15 dola ameriken. M sèlman antre sou Google, epi m chache tout bagay, paspò ayisyen san viza, baton sokola. Sa pran m 3 jou pou m fè wout la. M ale, m tounen, yo pa arete m. Men si yon Ayisyen ta bezwen kontakte w, li bezwen fòmilè w, ki sa w ka ba li? Ah, Emission Travel. Emission Travel. Wi. Nou k ekri w sou sa. Bon, ok. Nou va konte sou sa plis. WhatsApp pa bay, WhatsApp pa egziste. Emission Travel. Emission Travel. Ok, ok. Emile, se yon gwo bagay ou pale la. Ou al an Angletè san viza. San viza. E m t ale Kiba tou, san viza. Lè m ap tounen yo arete m. Men, Oh! Wi, Kiba. Ou tande Ayisyen yo ap di w vwayaje, Ayisyen ka al Kiba san viza, manti, sa pa egziste. Mwen menm m fè l paske m fè l nan sans pwofesyonèl. Wi, men alepòk, alepòk, ou te fè l, donk sa fè konbyen tan ou te fè l? Bon, m pa chonje kèl ane. Paske aktyèlman la, sa ka chanje, paske w konnen bagay yo chanje toulezan. Men menm alepòk lè m te fè l la, alepòk lè m t ale san viza, Ayisyen te bezwen viza. E pou rezon sa yo te arete m. Men lè yo verifye dosye m, yo wè m vwayaje. M vwayaje pou 8 jou, 8 jou a rive m tounen. Polis yo di chet ou se yon lòt Ayisyen. Paske Ayisyen an lè l vwayaje pou 8 jou, li fè 8 ane. Lè Ayisyen an vwayaje pou 8 jou, 1 an rive, li poko panse pou li tounen. Li p ap tounen tou. Fò w respekte tèt ou. Tèt ou, pou yo ka respekte w. Yo ka respekte w. Lè imigrasyon wè m t ale pou 8 jou, epi imigrasyon wè mwen gen otèl rezève, tout bagay peye, m gen bis, tout bagay mwen nèt peye kou yon moun rich. Yo rele sa an anglè all inclusive. An espanyòl, todo incluido. An fransè, tout inclus. N ap vin sou bagay dominiken an. Non, pa gen pwoblèm. Paske sa nou pral pran sa, paske sa moun yo konnen pèp la, majorite ayisyen, e se plis Ozetazini, Sendomeng yo ye. E siyifi ke nou pral pran pati Sendomeng nan. Wi, men, pa kont, lè w rive an Angletè. An nou fini ak Kiba. Kiba, yo ta arete m apre yo lage m paske yo wè. Yo wè tout bagay ou anfòm, ou konplè, ou pa gen pwoblèm. Men Ayisyen bezwen viza pou l ale. Mwen menm m gon fason, m gon fason m te fè sa m ale san viza. Men Ayisyen bezwen viza. Ok. A lepòk, a lepòk. A lepòk. Men jiska prezan, ou bezwen viza pou ale. Bon, m pa konnen, paske m pa gad pwosesis la. Wi, men se depi w tape sou Google w ap wè sa. Ayisyen bezwen viza pou l al Kiba? Wi, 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 wi. Depi w tape sou Google. Ok. Did Haitian need visa to visit, did Haitian need visa to visit Cuba? Yo y ap di w so, y ap di w yes. Enben, Pipo, tout, Emile, tout sa w ap chache se an English, Pipo. English, English. Paske anglè a se. Fransè a, ou bay vag, kreyòl la, fransè a m itilize l plis, pa egzanp, si m vin an Frans, ou konnen ke m al Kanada, chak peyi m rive, m oblije respekte lwa, dwa peyi a. Lwa peyi a, lwa peyi a. Se nòmal, se nòmal. Epi montre moun yo tou m enterese a yo menm. Paske lè w rive nan yon peyi, w ap pale koutou, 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 yo pa tande sa w ap di. Ou konprann? Sa ka kreye pwoblèm. Paske moun nan etranje li ye, li pa ta renmen konprann, li pa tande, se etranje, e sistèm, anplis ou nan yon peyi ki ekstrèmman soudevlope. Mwen, lè m rive yon kote, pa gen moun ki konn si m ayisyen. Paske chak peyi m rive, m eseye pale lang peyi a. Lang peyi a. Se enpòtan, se trè enpòtan. Emile, se trè enpòtan sa w di an. E n ap just retounen sou la République Dominicaine. Yes, yes. We are back. We're gonna back. We back in Dominican Republic. And Sendomeng, s on peyi ou pase ladan l, ou konn mantalite dominiken, ou konn anpil ayisyen. Èske ou pale espanyòl? Wi, mwen kapab di wi paske lè m gen yon pwoblèm mwen bezwen rezoud, m pa bezwen Ayisyen vin ede w, vin tradui pou mwen. M ka fè sa pou kont mwen. M ka pran yon telefòn, m telefone konsila, m di m bezwen entèl viza, tèl bagay, tèl bagay. Pop, pop. Ok, Emile. Men, ki kote w aprann pale lang espanyòl la? Ayiti oubyen Sendomeng? Non, m aprann, oh, m aprann nan plizyè peyi. M aprann yon tan paske m te Sendomeng pandan yon tan, men pa chonje ke m al Kiba se espanyòl, m al Venezuela se espanyòl, m al Meksik se espanyòl, m ale Costa Rica se espanyòl, e m ale pa Nicaragua, e m ale Angola, m ale Paraguay, m ale an Espany kòm 10 fwa. Ou konprann? E gon pakèt il m al ladan yo, e tout peyi sa yo, menm si se yon semèn, 2 semèn, mwen chak jou m ka aprann yon mo. Wi, dakò, men. Nou ka pwouve sa, nou ka pwouve sa la, paske mwen menm tout sa m ap di m gen prèv. Wi, atan, wi, wi, non, mèt lese l konsa. La lang, la, wi, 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 non, nenpòt kèl sans. Nenpòt kèl sans, il faut que ça ne tombe pas. Wè. Enhen, ou mèt pale. Nenpòt kèl lang, Pipo, e la lang de baz espanyòl. Èske la lang de baz espanyòl w aprann li egzakteman Sendomeng ou dans un autre pays? O debi, se an Repiblik Dominikèn. E pou nou kapab pwouve. Se Sendomeng ki moun yo pale espanyòl. Wi. Fòk ou klè sou bagay la. Non, non, se Sendomeng. Lè w pale de Espanya, lòt peyi, lòt. Se Sendomeng. Se Sendomeng ki moun yo pale espanyòl. Se Sendomeng. Vwala, se sa ki baz. Epi n ap pwouve moun yo. Wi. Buenos dias. Buenos dias, señor. ¿Cómo está? Ok, so, sabemos que la gente debe que saber que yo Primera vez que yo empecé a hablar español era en República Dominicana. Porque digo era, porque he pasado antes. Y después yo he ido en otros países latinos. Sabe que en el continente americano allá hay como 19 países que hablan español. Y yo he ido en varios países, sabe. Y sabe que idioma. Sabe el idioma, eso no quiere decir que tú hablas idioma igual que la persona del país. Tú aprendes el idioma para resolver tu problema cuando tú tienes problema. Que tú no necesitas a alguien para ayudarte. C'est normal. Ouais, ouais, c'est ça. ¿Sabe? Así que el idioma no necesita que saber igual que la gente del país. Tú tienes que aprender o mínimo, El básico, el básico. Básico. Por ejemplo, buscando trabajo y Tengo hambre. Tengo hambre. Necesito eso. Hace una llamada muy importante, porque idioma, si tú aprendes idioma que tú no puedes hacer una llamada, eso quiere decir no sabes suficiente. Eso es muy importante. Tú puedes hablar un idioma con una persona que está en el frente de ti, pero tú no puedes hacer una llamada. Cuando tú puedes hacer una llamada en un idioma que no es tu idioma, eso quiere decir ya, tú estás en otro nivel. Otro nivel, sí. Porque la persona solamente que hablando buenos días, bonjour, madame, y c'est fini. Sí, porque cuando la persona está en el frente, a veces que tú no hablas el idioma, pero tú puedes hablar con la mano. Pero si tú te hablas con una persona que está lejos de ti, con el teléfono, tú no puedes usar la mano. La mano. Es una calificación. Ok. E siyifi ke espanyòl ou bon, bon, ou gen bon. Non, bon, bon, bon. Ou bon espanyòl. Ok, ok. E apa de espanyòl, fransè, anglè, e ki lang ou pale plis? Non, epi m gen lang yo pale nan peyi yo rele Peyi Bas. Peyi Bas, ki lang yo pale? Peyi Bas, an fransè nou di Peyi Bas, men yo rele sa, an espanyòl nou rele sa flamenco. Flamenco. Peyi Bas, Peyi Bas, se Nezèlan an anglè, Nezèlan. Wè. M gen lang sa tou, kòman m kapab di? Flaman, flaman. Flaman. Wi, flaman yo di, wi, vwala. Flaman ou flaman? Flaman, ou ka di flaman, ok. Pa egzanp, ou ka di guten Tag, buenos días, bonjour, ik werk, mwen travay, ik ben, mwen rele, ou konprann? Ik ben Haitian, mwen se Ayisyen, hoe heet je, kòman ou rele? Ik woon hier, mwen abite, mwen abite la. Ou konprann? E alman, ou pale alman? Bon, ich lerne Deutsch, ich spreche kein Deutsch. Ich spreche nicht gut Deutsch, nix, nix spreche nicht Deutsch. Kòm di, mwen aprann, mwen antren d'aprann, men m pa vrèman pale. Ich bisschen Deutsch. Ja, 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 ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Ja, ich lerne Deutsch. Oh, bisschen Deutsch. Ich spreche nicht Deutsch. Ein bisschen, ein bisschen. Ja, ein bisschen. Ah, men, kòm, m pale yon ti kal tou, m konprann. M ka wè fi a, m di, oh, ich liebe dich. Ich liebe, ah, m renmen w, ich liebe dich. Wi. Bon, m ka wè fi a, m ka wè moun nan, m bezwen poze l yon kesyon, m di, Entschuldigung bitte. Entschuldigung bitte. Sa vle di sa avèk respè. Obligatwa moun nan ap kanpe. Paske jan w di moun nan, se yon bagay. Ou pa sovaj. E siyifi ke ou pale avè l yon fason ke kote moun nan ka konprann ou. High class. High class. Entschuldigung bitte. Oh, sa se alman. Alman. Ou ka di moun nan bitte, ou ka di moun nan bitte schön. Sa vle di ou ogmante bagay la. Ok. Men, Emile, wi, m konprann. M sou lang nan, kòm m sou lang nan, m tou kanpe sou lang nan. Yeah. E ki lang ou chinwa, ou di ou pale chinwa? Bon. Ou konn kèk mo chinwa oubyen ou pale chinwa? Kòm si m gen pou m al an Chin la. Ou poko janm al an Chin? M poko al an Chin. M ale akote, m ale akote, m ale akote. Pa egzanp, Tayland se akote. Tayland se akote, wi. Men m gen pou m ale nan yon vil ki rele Zhangzhou. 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 Se chinwa yo pale. Wè, chinwa yo pale. Men èske ou kòmanse pale chinwa? M kòman la, m kòmanse. Bay Ayisyen yo kèk ti mo chinwa, bazik. Pa egzanp, ou konnen, si tankou m ka jwenn chinwa la, pa egzanp, sa ka rive moun nan fè yon bèl jès avè w, epi w ap di mèsi, ou lè moun fè yon bèl jès, swa ke moun nan ba w pase, ou konprann, ou di, ou vle di bonjou, ou konprann, ou ka di hello, san san hao, ou konprann, ou ka di ni hao, ou ka di mèsi, ou di xie xie. Xie xie. Kòman xie xie? Xie xie. Xie xie. Mèsi. La famille. Jodi a sou platfòm Boda, se yon lòt afè sa avèk Emile Chain Travel. Emile Chain Travel. Emile Chain Travel. Antouka, se la mwen m souri, paske jeneralman m pa souri. Ou pa souri, ou pa souri. Mond la gen twòp pwoblèm. E mwen ka fè w souri. Wi, mond la gen, e nan sèl Boda Show. Sèl Boda Show, se sa, egzakteman. Paske mond la gen twòp pwoblèm. Nou fèk kòmanse avèk Boda Show a. Men Emile, e kisa m ap di w ojis? E kòm ou pale anpil lang, tou sa yo, bon, tout Ayisyen ka konprann lang. Si w ta bay Ayisyen yon konsèy pou la République dominicaine, kisa w ka di yo ojis? Paske ou konnen ke, atann, ou konnen ke la majorite kominote nou an, yo Sendomeng, kòm peyi a gen yon difikilte an se moman. M pa ka di peyi a pa bon, peyi a gen an difikilte. Siyifi ke majorite Ayisyen an pati. Yo oblije chache yon lavi miyò ayè. Pa kont, yo pa gen lechwa. E siyifi ke kòm gen yon seri de pwoblèm gang an Ayiti, èske ou ka bay kominote nou an yon ide, pa egzanp, si yon moun ta renmen vwayaje an se moman, paske ou konnen pèp nou an, se yon pèp ki renmen vwayaje, paske le problème qui se pose, c'est que nou menm, e gouvèneman e nou menm osi nou pa travay ase pou le pèp reste dans le pays. E siyifi ke èske vrèman vre, ki ide ou ka bay? Bon, e mwen menm, ide mwen te kapab bay, m panse ke, tankou jan m wè dyaspora yo leve kounya la pandan Ariana met peyi a sou yon bèl vwa, m panse ke fò yo ta tou pwofite sa, paske dyaspora yo di menm, dyaspora yo menm yo di a pwòp bouch yo, tout sa Ariana mande yo, yo ap fè l. E nou konn dyaspora yo gen mwayen, yo gen mwayen, wi. Menm si yo ka 20 dola, 10 dola, yo ka fè l, yo ka fè l. E espesyalman Ayisyen k ap viv nan kontinan ameriken, Ozetazini. Yo pwisan, yo pwisan, yo pwisan. Yo pi pwisan ke nou an Ewòp. Lè yo di yon bagay, yo ka fè l. Yo fè l. Sa garanti 100 pou 100. Men, daprè ou menm, vit, mwen rantre sou vit sa. Daprè ou menm, paske gen toujou gen anpil pale anpil ant lè Ayisyen dyaspora Etazini e dyaspora Lewòp. Men nou menm an Ewòp nou pa anyen menm devan dyaspora ameriken. Wi, bon, rezon ki fè ke nou pa anyen menm paske. Pa plis nou pa anyen, se yon fason de pale. Bon, wi, se yon fason de pale. E siyifi ke yo pli depanse plis kòb pase nou an Ewòp. Sa k pase nan sa, deja dyaspora an Ewòp yo, yo pa vrèman ini yo antre nou. Antre nou. E kòmsi yo gen, m pa konnen, petèt gen twòp estrès. Ozetazini yo gen estrès, yo gen estrès tou. Men moun yo pli lib. Moun yo pli lib. Espri, espri. Lespri yo pli lib. Yo pa kalkile kòm jan yo kalkile, nou kalkile an Frans. Ou konn an ewo, sa vle di, 1 ewo, ou pral achte yon pen, fò w kalkile konbe sa koute, 1 ewo 5 santim, 1 ewo 10 santim. Alò ke menm pen sa ou pral peye 1 ewo 10 santim nan, Ozetazini w ap peye l 10 ewo epi moun nan pa kè, ale di w paf, cash money, yes sir. Sa vle di yo gen yon lòt mantalite ouvè. Ou konprann? E isit la, la an Ewòp, ou ka fè 10 an pou w achte yon ti machin, ou rive Ozetazini, epi menm Kanada tou, nan 3 mwa, 4 mwa, w ap achte menm machin nan, isi ou fè 10 an. Se yon lòt bagay. Se yon lòt avi, se yon lòt vi. Sa vle di, si Ayiti pa t gen dyaspora Etazini, Etazini, Ayiti te mò. Sa siyifi ke ou panse ke se plis Ayisyen Etazini yo ki kenbe Ayiti nan sistèm ekonomi an. Ekonomi an. Paske, wè, lè yo di yon bagay, yo ka fè l. Yo fè l. Kanal la, yo te kanpe dèyè l. Wi, men Lafrans te ba yo osi. Lafrans te ba yo osi, men yo pi pisan yo menm. Wi, yo pi pisan, wi, sa se vrè. Wè Ariana kanpe, yo kanpe dèyè Ariana, wè, e yo toujou plis yo menm, yo toujou plis. E pa plis kòmsi plis moun, men yo plis nan lajan tou. Dakò. Yo bay plis nan lajan tou. Yo plis likid ke nou. Yo plis likid. Wi, men paske yo touche chak semèn ou chak 2 semèn, men nou menm an Ewòp, nou touche chak mwa. Epi peyi Ozetazini an bay plis fasilite tou. Etazini gen plis fasilite paske gen anpil fransè ki etranje, ewopeyen k al travay laba. M ap ba w yon egzanp. Ozetazini ou ka ale Ozetazini ou pa menm, m pa konn si kounye a Trump ka chanje bagay yo, men an nou pran avan Trump. Ou rive Ozetazini, ou chache yon travay nan yon night shop. Isit, lè w konn travay nan yon night shop isit, ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen yon night shop. Enben lòt bò yon night shop, ou ka konn travay nan yon night shop, ou ale nan bank, ou fè yon kredi. 40, 50 mil dola. Cash money. Cash money, ou achte yon vwati, isi ou pa ka fè l. Ou pa ka fè l, non. Ou ka san papye lòt bò w ap woule bèl vwati, isi ou pa ka fè l. Isit pafwa, menm pou w achte yon pis telefòn, fò w gen dokiman. Fò w gen dokiman, wi. Sa vle di isit yo sere moun yo. Wi, yo sere yo. Lòt bò a moun yo pli lib, moun yo pli lib. Ou ka wè moun ap dòmi nan lari. Bon, e m t al Meksik, m wè gen, pa bliye kote nou ye, m t al Meksik, m wè yon mesye k anba avèk madanm ni k ap dòmi an barak. M te panse se te yon moun, yon pòv, li di m non, m pa pòv. Sa vle di moun yo lib. Oh, li lib, e li vle. Misye gen kontra travay, l ap dòmi an barak avèk madanm ni. Pou l fè kòb. Isit, pou li fè kòb, isit se entèdi. Isit ou pa ka fè sa, yo pa otorize moun isit dòmi nan bwa. Nan bwa, y ap arete w. Y ap mennen w sou fou, y ap mennen w nan fwaye. Y ap arete w, monchè. Oh bon, a mwen ke w kouri, vole. Y ap arete w, y ap mete w kote moun fou ap fonksyone. Ah wi, wi. E wi, vwala kwa. E nan sans sa, sa ke m te ka di moun yo, m te ka di moun yo, an nou tou pwofite epi fè yon, oke, nou gen yon èpòt lakay nou, epi sa pèmèt Ayisyen ale nan yon pakèt peyi. Paske jiskaprezan, Ayisyen panse paspò ayisyen an se fatra. Paspò ayisyen an pwisan. Men Ayisyen panse l se fatra. Paske Ayisyen an li menm, pou li menm, paspò ayisyen an pa ka al pyès kote. Paske yo pa aprann sa. Yo pa aprann yo sa. E sa k fè w ke wè Ayisyen an, lè l ap vwayaje, Ayisyen an toujou fyè de li menm pou l di vwayaj la koute l 5000 dola. Ayisyen an pa fyè pou li di l ap vwayaje, li peye 500 dola. Paske se sa yo moutre. Sèvo l se plis kòb, ou gen plis enpòtans. Ou gen plis enpòtans. Sa vle di yo moutre, se pa vre. E yo moutre yo kòman pou yo pòv. Yo pa moutre yo kòman pou yo vin rich. Moun ki rich la, yo moutre l kòman pou li depanse minimòm posib pou li ka gen plis kòb. Nou menm yo moutre nou kòman pou nou depanse maksimòm. Pou nou ka pi pòv. Pou w ka pi pòv. E sa yo moutre nou. Menm si w te wè Ayisyen an fini lekòl, e sa l aprann. E sa k fè èske si w ap bay Ayisyen. Sa a se yon gwo bagay w ap di la. E sa fè w ke ajans de vwayaj yo fè kòb ak Ayisyen yo. Paske ajans de vwayaj yo mande anpil kòb e Ayisyen yo renmen sa. Yo bay li, yo konnen li bon. Yo bay li. Lè ke w ap òganize yon vwayaj, ou mande 500 dola, yo pa kwè nan ou menm. Yo pa, yo di w, e pa vre, e pa bon. Ou mande twò piti kòb, yo di w se pa vre, se foulay. Se yon gwo bagay w ap di la. Ajans de vwayaj ap gen pwoblèm avè w, Emile Change. Non, monchè. Emile Change avè w. Non, mwen, bon, mwen, yo pa ka voye gang sou mwen chak semèn nan yon peyi. Kote yo va jwenn mwen? E chak semèn. Ou ka E chak semèn ou lage w. Ou wè jodi a m la? Wi. Menm aswè m ap nan yon lòt peyi. Wi, paske tout bagay mwen m pa pale bagay yo, paske m konnen aswè w ap lage w. Wi, menm aswè m ap nan. Demen m nan lòt peyi. Paske pou m jwenn ou, m depanse anpil pou sa. Non, pou m jwenn ou. Emile, sa w di la se yon gwo bagay, paske Ayisyen jodi a, lè l depanse mwens kòb, yo pa ba l valè. Yo pa ba l valè. Men se mantalite nou k fè sa. Men se pa sèlman Ayisyen, n ap di se peyi pòv yo jeneral. M ap ba w yon lòt egzanp, pa egzanp, yon peyi ki rele Angola, peyi sa se yon peyi petwòl, men nou menm tou nou gen petwòl, men Ayisyen poko konn si nou gen petwòl. Non. E pa bliye, gon Ayisyen, gon Ayisyen la gentan ouvè yon izin petwòl an Ayiti la, Ayisyen yo pa konn sa. Misye ouvè izin petwòl an Ayiti, misye montre w kounya la. Ah wè? Ayiti chaje ak petwòl. Ayisyen pa konn sa, yo pa aprann bon bagay. Yo pa aprann bon bagay, wè. E an nou pale de Angola, Angola, si w ap lwe machin, ou lwe machin pa w la 5000 dola pa jou, ameriken, 5000 dola ameriken pa jou, mwen menm m lwe machin pa m nan 500 dola pa jou, tout moun ap rayi sou ou. Non men, e peyi pòv la ki gen sa lakay li. Se yon egzanp ou bay. Non, e konsa l ye menm. Non, 5000 dola, se yon egzanp. 5000 dola ameriken. Se yon egzanp. Non men konsa l ye. Non, ou pa ka bay 5000 dola. Ameriken, yes. 500 ou 5000? Non, 5000. Si w lwe 500 ou pa Angola. Oh non, e sa m ap di w, le taux, le prix, c'est un exemple. Non, vrè, reyalite. Non men, pa gen machin ki koute 5000 dola ameriken. Oh, ah, monchè, bon m dwe kòb ka. Ou konn, ou konn, Non, non, ou konn konbyen yon moun peye, ou konn konbyen yo peye yon fi ki sot Brezil, fi a te konn ap touche 2000 dola pa mwa, yo peye l 15000 ewo lòt bò a, chak mwa. Non, Emile, Angola. Emile, tann, atann. Fò w tcheke sou entènèt, tcheke sou Google. Non, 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 atann, la se yon bagay pèp la bezwen konnen. Pèp la bezwen konnen. Paske lè w di konsa 5000 dola ameriken. Ameriken. Pou yon lokasyon de vwati. Lokasyon de vwati. Men ki sòt de machin sa ye? Ah ben, yon machin de luxe. Se yon seri de machin lè w ap antre anndan l. Gen moun ki gen kòb pou l peye 5000 dola pa jou? Wi. Ou pa lokasyon? Non, moun nan, m tèlman m vin nan lokasyon an, m ba w, ou di m ou gen machin a lwe, m mande w konbyen, ou di m machin nan se 5000 dola. Gen machin ki 3000 dola, gen sa k 4000 dola. Men gen kote tou yo lwe a 5000 dola pa jou, men moun sa yo pa gen kliyan. Paske pòv la gon mantalite fò l pòv. Fò l gen kòb. Fò l migre, fò l plis, li santi l plis siperyè. Li santi l plis siperyè. Peyi rich pa fonksyone konsa. Peyi rich la, yo pwopoze w machin nan 50 dola. Se yon gwo bagay ou di la wi. 50 dola 24 èdtan. Lòt bò a w peye a 5000 dola. Ay moun nou a Pari bon. Nou an Frans la. Wi. Anben bon kounye a n ap pran tout, n ap pran tout Afrik nèt. A Pari gen diskotèk pou w antre w ap peye 200 dola, 200 ewo. Diskotèk sa a plen moun. Ti diskotèk kote yo peye 20 ewo, i vid. Pa gen moun, li vid. Tandiske se mizik la pi bon ke lòt la. Se yon mantalite pòv. Yo toujou vle kote k peye pi chè a, yo santi yo siperyè. Pou yo di yeswa m te nan tèl disko. Men se pa manti sa w di an, paske gen anpil moun m tande sa, paske menm jan tou yo gentan pa achte yon telefòn, yo di telefòn mwen se yon iPhone mwen gen 17 Pro Max, tandiske yon Samsung 15 ewo ka koute menm bagay la. Se yon bagay nan mantalite pòv. Sa vle di w pòv ap toujou pòv, rich ap toujou rich. Paske pòv la gen yon mantalite pou li pòv. Se yon gwo bagay w ap pale la wi. Bon, m ap ba w yon lòt egzanp. Mwen menm, lè m te nan peyi pòv la, m te konn fè sa tou. Men m te konn fè sa pou yon lòt rezon. M te gen yon bagay m t ap chache. Paske lè m te nan peyi pòv la, diskotèk kote yo peye 2 dola, m pa al la. Diskotèk kote yo peye 20 dola, e la m ale. Men, mwen menm, m te konn fè sa nan sans pou m rankontre moun. Kòb. Moun wo nivo. Moun wo nivo, paske e la y ale yo menm. Ou pa jwenn yo nan bas nivo la. Lè w nan baz sa, moun sa si i pile w, i mete ajenou pou i di w padon. Padon. Men pòv la. Men pòv kote yo peye 2 dola, si i pile w. Li fout w souflèt. Si w pale, i souflèt w. Bon, pòv e kote pòv ap viv. Depi w antre kote ki gen pòv, ou pèdi valè w. Pòv pa respekte moun. Pòv la gen yon fason li fonksyone, li sovaj. Menm si w pa t pòv, depi w rive kote ki gen pòv, yo wè w kou wè pòv. Ou wè menm si w te pòv, depi w rive kote ki gen moun rich, ou pa pòv ankò. Ou rich. Se ou k konnen w pòv, men tout moun wè w kou wè moun rich. Cash money, yes, ou gen cash. Paske rich la li menm li respekte moun. Li respekte moun. Se yon gwo bagay ou di la. Se yon gwo bagay. Emile, franchman ou pale lò jodi an. Men. Nou pral rantre nan yon dènye faz emisyon an, kote ke pou nou kapab tèmine. Wi, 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 paske tan ap pase. Tan ap pase. Emile, e kisa ou panse de Ayisyen, m retounen sou sa ankò, k ap viv an Repiblik Dominikèn? An Repiblik Dominikèn. Par rapport à le comportement des Dominicains envers les Haïtiens. Bon, e m panse ke bagay sa se yon biznis li ye, Ayisyen yo te dwe fè yon efò paske mwen menm m chonje depi m timoun chak ane yo maltrete Ayisyen yo, epi lè yo fin maltrete Ayisyen yo kont maltrete, epi kounye a yo ouvè pòt la ankò. E kòmsi m bezwen maltrete w, m fèmen pòt la, m maltrete w, m maltrete w, kou m fin maltrete w epi m ouvè pòt la, epi ou vini, m di w antre. Ou pot kòb ban mwen. Vwala, e konsa l ye. Sa vle di ke yo gen yon sistèm. Yo fè Ayisyen yo ba yo kòb, ba yo kòb, epi kou yo fatige, yo fèmen pòt la, yo tabase Ayisyen, paske yo wè ke lakay nou, nou pa gen santiman. Paske lè w yon pèp, yo wè w pa gen santiman, ou pa konn wont, yo itilize w pou wè fatra. Se yon gwo bagay w pale la. Paske yo pa ka respekte w si w pa respekte tèt ou. Ou pa wè de 2025, de 2025 jiska 2026 la, yo maltrete moun yo, bagay nou pa janm konn wè, anndan lopital, moun ki gen ti bebe, moun yo mouri anndan kamyon, bagay. Bon, nou pa menm bè, pa, nou pa pale de sa. Wè, nou pa, se bagay ke ou pa konn wè nan fim, yo fè nou, men kounye a la yo fè konnen ke yo ouvè, yo bay viza paske yo wè n ap fè efò. Men yo poko bay viza. Wi, men yo pral bay li paske yo wè Ariana mete nou nan yon lòt nivo. Ariana mete nou nan yon lòt nivo. Men e pa sèlman Ariana, gen anpil Ayisyen, paske le football Wi, men tout moun mete ansanm. Ayisyen kalifye pou le mondial de foot. Anben wi, paske nou, yo kontan wè nou kalifye pou mondyal, yo pa renmen sa. Yo wè nou kalifye an Afrik, yo pa renmen sa. Yo wè tout nasyon kounye a ap met drapo nou nan kou yo. Ayisyen kounye a tout lòt nasyon ap jwe mizik nou. Dominiken yo wè, anben yo ban nou viza. Men Ayisyen te dwe entèdi, te dwe refize viza. Si yo te gen. Fò w pa sanwont pou w refize. Fòk ou te gen dinite, on appelle ça la dignité. Fò w konn sa k rele sanwont. Èske gouvèneman li menm aksepte a sa? Epi lè fini gon lòt bagay tou, nou pa ka mete, nou pa ka ap tann gouvèneman, paske nou konnen tout peyi pòv yo gen bagay sa. Paske mwen ou konnen lè m ap pale, m pale mondyal. Paske peyi pòv la gon bagay y ap tann. Yo ap tann Bondye, yo ap tann gouvèneman. Non. Pèp la li menm li ka pran yon desizyon epi tout bagay ka vin nòmal. Vin nòmal. Wi, pèp la sipoze pran la responsabilite. Pèp la pli pisan ke gouvèneman. Gouvèneman, wè. Si pèp la deside, p ap menm gen gouvèneman ankò. Wi, pèp la pran responsabilite. Gon pakèt peyi m ale ki pa gen prezidan. E peyi sa yo viv alèz. Wi, viv alèz, viv alèz. Emile Change, e kòm pou nou fini emisyon an, nou pral fini emisyon an, paske ou konnen sa se de tan pas. Yes, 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 le tan pas vit. Emile Change, e Dapre ou menm ki vwayaje nan 36 peyi, se sa? 36 peyi, le monde entier, ou fè, pa egzanp, Ayiti, Frans, Kanada, tout sa anfèt. Kijan w santi w pa rapò de la République dominicaine e lè w rantre egzakteman an Ewòp? Kijan w te santi w pou la premyè fwa? Bon, e. Kisa w te jwenn kòm, pa egzanp, kisa w te jwenn kòm byenveni ou te wè diferans? Paske la République dominicaine se yon peyi ki antren de devlopman. Plis ke Ayiti an se moman, paske se yon bon peyi. Men kijan w te panse w? Ok. Bon, e gen plizyè diferans nan bagay yo. Nan kijan, gen plizyè diferans. Pa egzanp, lè m te kite Repiblik Dominikèn, mwen te antre an Ewop, bon, la diferans m te wè, m te wè an Ewop moun yo gen, yo plis gen respè pou moun. Sa vle di nan sans yo respekte dwa moun. Yo gen yon fason yo pale avè w, yo pa pale avè w sovajman. Ou konprann? Sa se sa k pozitif, paske Sendomeng moun yo pale a moun sovaj. Moun nan gen yon fason li pale avè w, espesyalman lè l wè w ou nwa, e i wè w ke se Ayisyen, i pale avè w kòmsi li t ap pale a yon bèt. Men Dominiken se nwa yo ye, yo pa blan. Se nwa yo ye tou, men ou konnen lè moun nan yon ti jan sovaj mantalman, nan tèt. Yon ti jan gon ti koulè plis ke ou, anfèt. Yo menm yo, yo panse yo siperyè, yo panse yo blan. Dikou, lè yo wè w ou pli, ou mwen klè pase yo, yo toujou di w ou se Ayisyen, epi yo pale avè w kou bèt. Alò ke nan lòt peyi, respè pou tout moun. Men Dominiken isi yo, lè an Ewòp, yo pale avè w janti. Wi, paske yo vwayaje. Lè moun nan vwayaje, moun nan gen yon lòt mantalite. Mantalite bèt la. Men lè moun nan pa janm vwayaje, moun nan sovaj. Lè w jwenn yon Dominiken isi, ou wè li pa menm jan yon Dominiken ki pa janm vwayaje. Ah, ok, ok, ok. Men, an palan de, lè m te rive isit, m pa t vrèman renmen isit paske E gen bagay pozitif, gen bagay negatif. Negatif, wi, egzakteman. Chak kote, chak peyi gen bagay pozitif, gen bagay byen, gen bagay pa byen. Mal, ok. Emil Change, pou dènye faz de emisyon an, sa se kesyon m pral poze w. Ok. Antanke ou dreadlocks. Yes. Ou gen dreadlocks. Dreadlocks. E mwen konnen ou depi lontan, ou te gen dread, ou te koupe dread la. M te koupe dread la. M te fè 15 an dread. Sa k fè w te koupe dread la? Bon, m te koupe dread la, e a laj, lè dread la te gen 15 an, dread la te pli long ke jan w wè l ye la. Moutre moun yo li pi pou jan l ye a. Bon, m panse ke ou kab wè l. Wè, wè, yo wè l. Dread la te pi long. Te pi long ke sa, e la l gen 13 an. 13 an l gen la? Wè, 13 an. E bab la li menm tou, m kwè l gen 13 an tou. E bon, m pa konnen si gen lòt Ayisyen an Ayiti ki gen bab. M ap vin sou bab la. Men, ann pale de dread la. Ok. Dread la li menm, bon, e m te koupe dread la paske ou konnen, jan m di w la, peyi yo, anpil estrès an Ewòp. Anpil estrès an Ewòp. Pafwa ou rete konsa, ou fè yon seri de bagay ke w pa t dwe fè. Men sa pa vle di ke se te ekstrè grav, paske apati de moman ou pa an prizon, ou pa lopital, ou ka fè tout erè ou fè. Men de bagay sa yo, ou evite yo. Ou evite yo, wi. Epi estrès te fè m koupe dread la. Epi apre m te remennen m nan mal ankò epi m refè l. Men, lè w te vin repanse pou te refè l, kisa k te pran w pou te refè l? Non, paske m pa ka viv san dread, depi m timoun m ap fè dread. Sa siyifi ke se pa mentnan w ap fè dread, depi piti? Non, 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 m panse lè m te kòmanse fè dread, m ka te gen. A ki laj? M te ka te gen 15 an. Depi 15 an? Depi 15 an. E ki konsèy ou ka bay yon moun pou dread la bèl konsa, jan w gen la? Bon! Moutre moun yo li on très pou yo moun yo ka wè l. Le monde ka wè l. Bon. In English or in French people. So, yeah, I wanna show you how easy it is, very nice, you see, it's very clean, ouais, tu vois, c'est très propre. Et voilà, pour que avoir un dreadlocks propre comme ça, ça veut dire il faut bien faire attention. Et puis, c'est pas laver, surtout dread se pa dlo, paske dlo sa kapab pouri dread la. Gon lòt fason, e sitou tou, fò w pa met pwodui chimik. Paske majorite dread yo, ou wè yo met pwodui chimik, dread yo pa janm long. Epi ou konnen, moun nwa yo toujou ap itilize fo pwodui. La a pa gen fo pwodui. La a se bagay natirèl. A se bagay natirèl. Bagay natirèl, ou konprann? Pa gen fo pwodui. Lè fini fò w pa nan lave dread la tout tan. Lè fini. Men chak konbyen tan ou ka lave dread la, daprè twa? Bon, dread la li menm, Paske gen anpil moun ki pa panse sa, yo panse se chak jou yo lave dread la. Non, dread la ou pa lave. Dread la, si w bezwen l vrèman long, ou bezwen l vrèman long, fò w pa janm met bagay mouye ladan l. E dread la ou ka menm fè 2 zan ou pa lave l. Gen moun ki pa konn sa. Ou ka fè 2 zan, ou ka fè 3 zan. Men l ap gen move sant. A ben paske moun nan pa konnen. Men kijan ou ka fè 2 zan ou pa lave dread? Men sa Se yon gwo bagay w ap di la. Atansyon! Pa fò pale pou le monde. Ah non, men 2 zan! Ban m di w, sou tè sa, jodi a, jodi a, nou tout moun n ap viv nan mansonj, nou p ap viv nan reyalite. Wi, nou p ap viv nan reyalite. Nou p ap viv nan reyalite. Paske sa yo moutre nou, yo pa moutre nou vrèman istwa nou. Paske avan dan le pase, moun pa t konn lave cheve yo. Non. Jodi a, ou wè moun ap met fo cheve, moun yo benyen pou cheve yo klere. Tout se bagay bullshit. Bullshit. Nan reyalite, si w benyen cheve w long, deja fò w pa nan lave cheve w ni chak mwa. Sa ka rive w lave yon cheve w chak 6 mwa si w vle. Men, l ap gen move sant. Ou ka fè ka. Men, non, men fò w bay sekrè a. Èske ou ka ban moun yo sekrè a? Non, monchè. Èske w, bon, èske w pran sant cheve la? Non, m pa pran sant cheve a. Menm si w ta met cheve a pre w, ou pa ka pran. Non, m pa pran, m pa pran, m pa pran. Men sòf ke, m kwè m te lave l, sa pral gen yn semèn. Wi, sa pral gen yn semèn. Non, men atann, Pipo. Men m pa lave cheve m. Moutre moun yo cheve a, ojis. Ou konprann? Wè, wè, men cheve a. La, l tache la. Li tache la, ok. Li tache la. Ou konprann? Men non, Pipo, men Emil, piga moun yo di se fo cheve w genyen, paske wi, paske li tache, ou pa detache l la. Non, men sa k pase, moun yo pa kwè nan reyalite. Wi, men moun yo ka wè cheve a, yo ka panse se fo. Men si w detache l, èske w ka detache l? Non, men bon, sa mande anpil, ou konnen cheve anpil. Wi. Sa vle di. Non, m konprann, men yo ka panse se yon fo cheve li ye, li pa vrè cheve w. Sa vle di ke. Nan sans sa, mwen menm, m ka bay videyo a kòm il fo. M pa p leve tout, men m kapab jis. Non, ou ka bay dèyè a. M ka bay dèyè a, m ka montre w reyalite ke cheve a, li soti vrèman. Ou konprann? Ou wè, ou konprann? Ou wè l? Ou konprann? Se pa yon bagay ki kole li ye. Ou wè si w konprann? Se pa yon bagay ki kole, ou konprann? Yes. Wi, wi, se bon la. Sa vle di sa se bon. La pa gen fake. Pa gen fake. Pa gen fake, la fanmi. Se di bon. M oblije leve. Pa gen fake. Pou m bay 1000 love lan. Se nòmal, pa gen fake. Pa gen fake nan sa, ou konprann. Sa vle di ke jan m di w la, pa egzanp, ou kapab wè bab la, mwen byen plwaye l, e ke pou l pa pran pousyè, ou konprann? Paske fò w pwoteje cheve avèk pousyè. Wi, wi. Fò w pwoteje l. Wi, fò w pwoteje l. Men ou di w fè 6 mwa ou pa lave l? Non, ou ka fè 2 zan. Ou ka fè 2 zan ou pa lave l. Men pou w fè sa. Non, men atan, Emile, se yon gwo bagay w ap di la. 2 zan se 24 mwa, wi. Paske gen moun ki fè 30 an k pa janm lave cheve yo. E moun so cheve yo ka kanpe la, cheve a lòt bò. Non, fò nou fè yon lòt entèvyou pwochèn fwa sou cheve, dreadlocks. E m ka, e mwen menm m ka menm mennen moun an Afrik kote moun ap viv, cheve yo pa janm lave e w ap wè longè cheve moun yo. Kòman sa? Paske Ayisyen yo pa viv nan reyalite. N ap viv nan manti. Men bab la ou gen long konsa, èske se bab ou oubyen se yon twal ou mare nan bab ou? Non, non, se bab la. Men la se twal mwen wè. Wi se twal, se pou pwoteksyon, pousyè bagay. Se moun yo ka konnen se yon. Paske sa li menm pou m leve twal la sa pran m yon pakèt tan. Yon pakèt tan, ou pap kapab leve l. Twal la li menm li ka sot la al lòt bò a. Pou m byen woule l. Ou konprann m kòmanse l la. E chak 3 mwa m leve bab, m leve twal la. Èske yon lè w ka leve l ou ka rele m pou m vin filme w? Pou moun yo le monde entier. Non, bon, moun yo ka wè m sou TikTok kote m ap lave bab la. Ah, ou konn ou gen sou TikTok? Kote m lave bab la. Ki TikTok ou gen? Emile Chen Travel. Instagram? Se Emile Chen Travel. Facebook Emile Facebook? Tout Emile Chen Travel. YouTube? Emile Chen Travel. Ah, ou toupatou? Wi, Emile Chen Travel. Sa vle di y ap wè kote bab la ap lave. Ap lave? Wi, lave bab la, ou konprann? Men konbyen tan ou ka fè pou lave bab ou? Ah, m bay vit fè. Non, men konbyen tan, chak konbyen fwa ou lave l? Bab la? Bon, chak 3 mwa, chak 6 mwa. Non, non, se m ka fè 1 an, 2 zan. Ou pa lave l? Wi, se mon pwoblèm. Paske fòk li grandi. Depi w ap lave l tout tan l ap kase. Non men, Emile, Emile, se yon gwo bagay w ap pale la wi. Nou menm nwa, nou menm nwa, cheve nou, nou pa dwe lave l tout tan. Si w bezwen cheve w long, fò w pa lave l tout tan. Èske w pa janm. Wi, men fò l ba l swen, fò l gen swen. Fò w pa met bagay mouye ladan l. Ou pa wè nou menm, make sa, make sa jodi a. Se pi gwo sekrè m ap ba w. Make sa. Pandan w ap vwayaje. Le monde entier, w ap bay le monde. Wi, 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 le monde entier. Make sa nan tèt nou. Nenpòt peyi ou ye. Swa w te Lafrans, Ozetazini, Kanada, regad pou w wè. Chak fwa w rankontre yon fanm nwa, depi cheve l long, mande l pou w wè. Se yon fo l ye. Paske yo pa ka gen long cheve, paske yo pa konn sekrè a. Non, 90 pousan pi bon. Ou pa ka di tout, paske gen anpil fanm ki gen cheve long. Non, sa m ap pale moun nwa. Men moun nwa, wi. Non, non, fanm nwa ou wè ki gen cheve long an, se swa yo endyèn e yo fanmi endyèn. Non men gen nwa, gen bon nwa m konnen ki gen cheve long. Wi, men li difisil. Li minim. Li minim. Wi, li minim. Ou mèt sot an Frans la, rive nan ga, ou ay nan fèt. Tout se yon pakèt fo cheve. Tout se fo cheve. Yo ta renmen Ah, fanm yo ap gen pwoblèm avè w wi. Yo ta renmen gen Medam yo ap gen pwoblèm avè w. Yo ta renmen gen cheve long men yo pa ka genyen paske yo pa chache konn sekrè cheve long. Men poukisa latina yo gen bèl cheve? Men èske yo nwa konsa? Wi, yo pa nwa konsa men gen nwa konsa ki gen bèl cheve. Yo pran swen tèt yo oubyen sa k pase? Men difisil. Paske pou w gen long cheve, fò w pran swen kò w. Yo pa pran swen kò yo. Ou pa ka, ou pa ka. Emile, atansyon, ou pale, pale klè. Non men tann, ou pa ka ap manje mal, w ap manje mal, w ap dòmi mal, w ap bwè alkòl, w ap fimen, ou nan tout bagay. Ki pa bon. W ap maltrete kò w, kò w mank vitamin, kòman cheve w ap fè pouse? Wi, men latina yo, yo bwè alkòl chak jou. Yo bwè alkòl, men chonje moun sa yo, yo konsa. Yo pa. M ap pale nou konsa. Wi, wi, wi. Paske cheve w pral depan koulè w. Cheve w depan koulè w. Men gen moun ki gen bèl latina k pa gen cheve. Gen, aben, latina k pa gen cheve a, yo moun sa yo gen plis sangen nwa nwa. Wi, yo pa pran swen tèt yo tou. Non, sa soti nan, kòman yo di sa? Nan jèm yo. Nan jèm. Moun nan gen dwa klè l pa gen cheve paske jèm ni se black people. Ok, ok, wè. E gen moun tou pwoblèm nan tèt li. Men majorite nwa gen yo gen fo cheve. Sa k fè sa? Paske yo pa ka gen long cheve, yo pa chache konn kòman. Men èske. Paske lè ou nwa, tout tan dlo nan cheve w, likid nan cheve w, l ap tonbe. E pèsonèl, yon kesyon pèsonèl. Ou pa janm pran yon dam oubyen yon fi ki genyen cheve natirèl oubyen tout fi ou abitye pran yo se cheve, fo cheve yo. Non, non, mwen menm, Lis yo. Mwen menm fi m sot avè yo, m pa asepte pou yo met fo cheve. Oh! E sa k fè tou, ou wè m rete anpil tan selibatè. Paske plizyè fwa, lòt fwa m te sot avè yon afrikèn, se te, li te soti Nigeria, wè. Nigeria, e m wè l gen fo cheve, m di l fò l retire l paske m pa vle fake. Fake cheve. M di ke li pa Fòk li di zo. Fò l renmen tèt li. Fò l renmen tèt li, wi. Paske depi ou met fo cheve, ou pa renmen tèt ou. Ou pa renmen tèt ou, wi. Ou pa ka di m ou nwa epi w ap mete cheve pou w sanble latino, sanble ewopeyen, ou sanble, oh, ou pa renmen tèt ou. Wi. Fòk ou renmen tèt ou. Depi ou pa renmen tèt ou, m di kòman m ap fè mennaj avè w? Epi nou separe. E sa rive m anpil. E w ap wè majorite lè w al nan yon diskotèk kote gen anpil fanm nwa, epi w wè w ap wè tout avèk cheve endyèn, cheve latino, cheve ewopeyen. Fo cheve. Yo kache cheve pa yo a. Paske yo pa renmen tèt yo. E sa fè w wè majorite peyi yo, yo pòv. Paske peyi w pa ka rich si w pa renmen tèt ou. Kòman w ap fè rich? W ap pòv. Ou pa renmen jan w ye a. Men 90%, 90% nwa, m pase nan mond lan, paske m vwayaje osi enpe. Wi, wi. Men, medam yo toujou gen anpil fo cheve nan tèt yo. Anfèt, an apèl sa lis. Deja man, deja, yo pa gen pasyans tankou jan m fè a. Yo pa gen pasyans. Pou yo bay swen cheve a. Pou yo bay swen cheve a. Epi gen bagay pou w respekte. Fò w dòmi alèz, fò w pa nan, ou konprann, fò w pa maltrete tèt ou. Lè fini, fò w pa nan met pwodwi chimik. Menm pwodwi chimik ou wè y ap mete pou cheve yo klere, pwodwi chimik la anpeche cheve pa yo pouse. Ben wi, paske se yon biznis li ye. Se yon biznis li ye. Sa vle di moun yo se kòb yo ap fè. Moun yo pa fè anyen pou yo ede w. Tout sa yo fè se pou yo detwi w. Wi, paske kòb, y ap fè kòb sou ou. Y ap fè kòb sou ou. E tout sa yo envante pou yo fè kòb sou ou, se pou detwi w. Se pa kòb w ap pale la. Yo pa fè anyen. Se lò w ap pale la. Yo pa fè anyen pou yo chanje lavi w. Sa yo fè a yo menm pou yo rich. Men ou menm w ap konsome sa yo ba ou a. Men ou menm sa w ap konsome, sa yo ba ou a w ap konsome, yo fè kòb avè l, men ou menm men ou dwe, ou detwi tèt ou. Emil, Emil, dènye kesyon m ap poze w pa rapò a cheve a, èske ou menm ou pa met pwodui nan tèt ou? Nan cheve w oubyen nan bab ou? Non, m pa janm. Di verite, Emil. Non, m pa janm. Emil, di verite pou lemonn ka gade w, pou lepèp ayisyèn ka gade w, lepèp. Mwen menm pwodui m mete se dlo. Ou pa met anyen nan bab ou oubyen nan cheve w? Non, se dlo. M pa itilize pwodui. E ou lave l chak 6 mwa? Ni savon. Bon, la, Men lè w benyen, non, la, non, non, se entèdi. Ou pa dwe mouye cheve w. Men lè w benyen, ke w fè benyen? Non, monchè, m gen bone nan valiz mwen la. Ou woule l. Ah, ou woule li? Ou woule cheve a. Ou woule cheve a. Vwala, tout bab la, ou woule l nan tèt ou epi ou mete yon bone. Dlo pa ka touche l. Men bab la sa fè konbyen mèt la pi bon? Eseye moutre moun yo bab la ankò la. E, bon, fò m kanpe, pase bab la li menm, bab la long. Pase, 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 pase pa la wi. Ah, ok, ok, ok. Bab la, bab la long, bab la long. Wè, moutre moun yo bab la. Bab la m ka foure l nan pòch mwen pa egzanp. Ou konprann? Oh! M ka foure bab la. Li antre nan, men long la. M ka foure l nan pòch mwen. E m ka pran l tou, m tounen l la, m tounen l pa egzanp, si m moutre w, si m fè sa la, m ka pran bab la epi m fè l fè tou, tou tèt mwen, m pase l pa dèyè. Ou konprann? E avè sa, avèk bab la tou, m ka mare cheve m san pwoblèm. Èske w konprann? Wi, wi. Ou wè? Yes. Sa siyifi ke bab la, se yon lòt afè. Non, se yon lòt afè. E tout kote m rive, m pa renmen yon lòt moun ki gen bab. Men, lè moun yo wè w nan lari, èske yo pa pran w kòm biza oubyen yon bagay kèlkonk? Non, moun yo toujou ap mande m fè foto, paske yo pa wè lòt moun konsa. Men moun yo toujou panse m sot ann Ejip, paske istwa. Ejip, Ejipsyen yo. Paske 200 zan avan, se konsa moun nwa yo te ye. Men jodi a, moun nwa yo bliye istwa yo. Yo bliye istwa yo. Paske moun nwa yo jodi a, yo pa konn kiyès moun yo ye. Paske moun nwa jodi a, tout bagay yo se Bondye, tout bagay yo se sa, yo fou dèyè lajan, yo bliye kote yo soti. Men tout moun nwa yo lontan se konsa. Ay moun, lè yo wè m, yo panse m se Ejipsyen. M di yo non, m se Ayisyen. Ayisyen. Vwala. Se yon vrè Ayisyen w ye. Ayisyen m ye. Men paske, sa vle di ap difisil pou yon Ayisyen ann Ayiti gen sa. Paske Ayisyen an, bon, nou pa aprann kiyès moun nou ye. Men, Emil, Emil, e nou pral fini emisyon an, paske emisyon an pase tan. Tan pase, yes, yes, yes. Emil Change, e se yon plezi pou mwen, pou mwen ansanm avè w jodi an. Men, Emil, dènye kesyon m ap poze w, kisa ou ka pote de Ayisyen, de kominote nou an, de konpatriyòt nou, antanke Ayisyen, ou menm w ap viv ann Ewòp, ou fè anpil vwayaj ann Ewòp, e siyifi ke, kisa w panse ke, ki konsèy ou ka ba yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, pa egzanp? Bon. Oubyen yon Ayisyen, pa egzanp, m pa rantre sou Biden paske ou konnen sa ap twò long, pa rapò Ayisyen k ap viv Ozetazini ki gen pwoblèm Biden, yo konnen fanmi yo te fè rantre, oubyen TPS, jan de sa. M pa rantre sou sa, m panse se yon lòt emisyon. Men ki konsèy ou ka ba yon Ayisyen aktyèlman la ki nan difikilte an Ayiti, men aktyèlman la yo fè konnen ke an Mexico, aktyèlman la yo kòmanse imigrasyon an Mexico. Ok. Bon, sa m ka di, yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, ki an difikilte, li ta bezwen kite peyi a, li just rele m. Oh! Fini. Se yon gwo bagay ou di la wi. Non, li just rele m. Siyifi ke w ap ede l. Li just rele m, li pa bezwen 5000 dola, kòm jan raketè yo ap manje kòb yo a. Bon, ou pa pran kòb nan men l? Bon, sa ka rive, ou konnen ke si w ap travay, fò w manje. Si w grangou, ou pa ka travay. Fò w manje, wi, egzakteman. Men, m pa bezwen ni 5000 dola. Men èske gen garanti nan men w? Èske gen garanti nan men w? Paske lè w sou platfòm nan, paske platfòm nan ou konnen. Non, men sa k pase. Depi Ayisyen an ale sou tout platfòm yo, Emilchen Travel, epi men m pa itilize WhatsApp, epi sa kapab Messenger tou, e Messenger m itilize, l ap sèlman rele m, epi m ap bay tout detay. Men èske. Tout detay, men fòk moun nan antre Ayiti. Emile James. Fòk moun nan tounen Ayiti, paske vwayaj la se Ayiti li. Emile James, la ou pale de si yon Ayisyen bezwen w, moun nan i bezwen vwayaje, just rele w, rele w. Pa kont, ou pa bay nimewo telefòn. Ou pa gen yon nimewo telefòn yon moun ka jwenn ou? Non, m pa itilize telefòn. E telefòn nan se pwoblèm. Moun nan ap plede sonnen, bagay mal fini. Telefòn nan yo mande fòm Men ki garanti moun nan pral genyen ke li jwenn nou sou platfòm? Non, non, moun nan ap kontakte m, moun nan ap kontakte m sou Messenger. W ap ba l nimewo telefòn prive w? Non. Pa gen telefòn. Se Messenger, epi yn fwa ke m gen moun la, m gon moun Sendomeng la. Wi. Moun nan, vwayaj li prèske fèt la. Ok, men pa kont. Se Messenger. Dakò. Men kounya la, yn fwa tout bagay fin rezoud, moun nan, m pral bay yon nimewo telefòn an Ayiti. Yon WhatsApp an Ayiti. Dakò. E 2 moun sa yo pral mache kontre, epi yo lage cha. W ap ba l yon kontak an Ayiti ki sur. Se tele, m ap bay telefòn patwon an. Ok, ou se yon entèmedyè an fèt. Patwon. Ok. Ou konprann? Men mwen menm a moun nan n ap rezoud bagay kòman. Kòman sa fèt. Mwen menm m la pou m ouvè wout. Men, Emile, men ou konnen. E se san viza. Majorite moun yo, ok, majorite moun yo ou konnen ke yo toujou bezwen yon korespon, yon garanti de nimewo telefòn. Men si w pa bay telefòn, moun nan p ap gen konfyans nan ou. Bon, sa m pa ka di anyen paske mwen m pa itilize telefòn. Kounye a moun nan li menm si l vle l ap antre nan kontak avè m paske lè l antre nan kontak avè m li p ap peye m pou sa. M pa mande l kòb mwen menm. Ah, ou pa mande l kòb, ok. Non, m pa mande l kòb. Se kwa ki sa? Se kwa ki non, ki non ou genyen? Se Emile Jean Travel? Emile Jean Travel. Sou Facebook, TikTok, tout kote? Tout nèt, tout nèt. Sou sèl la ou genyen? On sèl la m genyen. Yo sèlman kontakte m, m pa mande yo kòb. Men sèlman m ap eksplike yo men kòman, men kòman. Pwosesis la ye. E m ap di yo men tan kòb yo ap bezwen tou. Men se pa yon pakèt kòb. Pa menm jan avèk raketè k ap fè kòb sou Ayisyen. 5000, 10 000, 5000, 4000, menm 3000. Bon, m panse menm si moun nan malere. Li ka ale. Li ka ale. Men ki bò l ka ale daprè w menm? Bon, mwen menm pou lenstan la, m ap voye moun Jamayik. Jamayika? M gentan voye 2 deja. Oh! Ou gentan voye 2 Jamayika? M gentan voye 2. San viza? Ou pa bezwen bagay konsa. Bon, m al Angletè san viza mwen menm. La famille. Fransè pou y al Angletè yo bezwen viza. Mwen m al a paspò ayisyen. Non, mwen m gen paspò fransè, m mande viza. Ah ben. E si pa manti, sa w ap di pa manti. Ah ben. M pa gen pwoblèm. E pa viza m mande, m mande otorizasyon vwayaj. Jamayik, m ap voye, e fò m di moun yo sa. Pase w ap touche, pase w ap touche, pase w ap touche 500 dola Sendomeng, prefere w ap touche 200 dola Jamayik ou dòmi alèz. Se yon egzanp mwen bay. Sendomeng w ap touche 500 ou pa alèz. Paske imigrasyon ka pran nenpòt ki lè. Ah monchè, Sendomeng machin nan fè pip pip kè Ayisyen an sote. Tandis ke Jamayik ou trankil, ou touche 200 dola ou alèz. Jamayik ou touche 200 dola e se yon egzanp mwen bay. Jamayik ou ka touche de 8 a 900 dola ameriken mwa. Èske ou gen garanti de sa w di a, Emile? M gen moun Jamayik la, misye te Sendomeng, nou fè l antre Ayiti, misye gentan Jamayik la. Nan 2 mwa, li gentan fè plis ke 3000 dola ameriken. Ayiti, si tout moun ta bezwen kontakte w. Li fèk rive, li poko menm pale lang peyi a menm. Si moun ta bezwen kontakte w, li mèt rele w sou epi w sou Emile John Travel. Men se plis gason. M pale ba yo la, paske fanm m pa konnen ki travay fanm ka fè, men m konnen gason. Gason. Li ka travay. Wi, li ka travay. Depi w vle travay, depi w vle travay. Fanm, m pase m pa nan, m pa nan, m pa nan. Ou pa nan sistèm nan? M pa nan voye moute, m pa nan bay manti. Ok. M pale sa m konnen. M pa di pa gen travay pou fanm, men m pa konnen l. Men m konn gason depi w vle travay konstriksyon, gen travay. E si w gen eksperyans, ou konn mete pa egzanp, mozayik, ou konn, ou konprann, prepare saldeben, e pa 30 dola ankò. Bon, Emile, se yon plezi pou mwen. M ap kite w. Se yon plezi e pou kominote a, se yon plezi pou platfòm nan osi tou. Se premye entèvyou avè w depi w sot depi la Luxembourg pou vin isi an. Luxembourg country, yeah. Luxembourg country pou vin isi an, pou vin ban mwen entèvyou a, se enpòtan paske se pa nenpòt moun k ap fè l. Anpi tou, kisa w panse de Lafrans aktyèlman la? Bon, Lafrans, ou konnen ke jan m di w la, anpil etranje yo, yo an Frans, pafwa yo pa chache konnen yon seri de reyalite. E ou konnen lè moun nan kite peyi pòv li vin an Frans, pou li menm Frans se meyè sou latè. Men pandansetan gen lòt peyi pi bon ke Lafrans. Men èske yo konn sa? Yo pa konn sa. Pa egzanp, mwen menm la, m Liksanbou, ou wè Lafrans la, ou wè kounye a la, ou wè m nan yon pwoblèm tikè, fò m chache tikè, fò m ap kouri lè m Liksanbou. Ou konprann? Se kòmsi. Bon, èske ou ka esplike moun yo tikè sa? Bon, tikè sa a, se yon tikè m achte pandan m rive an Frans la pou m kapab fonksyone, m peye l, m achte l 5 ewo, 5 ewo 50. Eseye tounen l pou moun yo ka wè l. Ok, m achte l 5 ewo 50, ou ka pran tram, bis. TCL. TCL, ou ka pran 3 tip de transpò avè l. Eben, pou 24 èdtan, epi li pa fonksyone paske mwen menm m bliye sistèm nan. Wè, se yo chanje sistèm nan paske se zòn. M kite m kite Lafrans lontan. Paske chanje zòn nan, m konnen l te a Pari, m pa t konnen l te isit la. Kounye a li pa fonksyone. Men si m ta Liksanbou, sa m pa bezwen l. Paske, kòman sa? Liksanbou se gratis oubyen se peyan? A, Liksanbou, mwen menm nan 36 peyi m fè yo, yon sèl fwa m rankontre yon peyi, ou pran tren jan w vle, Non, men Emile, m pral ale, Emile, w ap fè emisyon twò long. Liksanbou se peyan oubyen se gratwi? Gratwi. Le transport en commun. Ou pa bezwen papye, ou te mèt etranje, ou ka vizite peyi a, ou pa peye yon dola. Oh! Ah men Emile, w ap fè Ayisyen al vin jwenn ou lòt bò a. Ou pa peye yon dola. Liksanbou se gratos. Bon, tèlman, tèlman ou pa peye dola, ou kab viv, ou kab viv nan peyi Almay, ou kab viv nan peyi Lafrans, ou kab viv nan peyi Bèljik, Liksanbou, voye machin mennen w lakay ou. Sèl peyi nan planèt la m konnen konsa. Bis! Li voye bis la mennen w lakay ou. Pa sèlman bis, tren voye w lakay ou. Gen tren, gen bis an komen. Al chache w e mennen w tounen. Non men atann, anfèt, estasyon. Chak jou. Estasyon, gen estasyon, e pa lakay ou dirèk, men. Non men, men, men. Paske lè w pale lakay ou, ou konnen Ayisyen an difisil. Non men yo mennen w nan peyi w. Non, ou konnen Ayisyen an difisil. Lè w di lakay ou, li pral e lakay ou, ale, li pral lakay ou. Paske Ayisyen yo pafwa fò yo fè tèt yo travay. Wi, non, yo p ap fè tèt yo travay, se konsa pèp la ye. Wi, yo, a di, mennen w nan peyi w, sa vle di. Yo mennen w nan peyi w, nan estasyon an, yo tounen. Yeah, vwala. Paske si w di lakay ou, Ayisyen di, oh, lakay mwen! Men mwen menm, men mwen menm, lè tren an, lè transpò a pran m Liksanbou, li mennen m nan peyi kote m ap viv Bèljik, se lakay mwen li mennen m, paske kote l mennen m nan, m 5 minit m lakay mwen. Kay mwen nan fas la. Li mennen m lakay mwen. E majorite moun yo, kay yo, ou desann transpò a epi w antre lakay ou. M pa gen pou m pran yon lòt transpò pou m al lakay mwen. Li mennen m lakay mwen. Lakay ou. E majorite peyi yo e konsa yo. Donk ou panse Luxembourg se mye, ou prefere Luxembourg ke Belgique oubyen ou prefere Luxembourg ke la France? Bon, mwen m pap konpare Luxembourg a la France. M pa di, la France gen bon bagay, la France gen bon bagay, ou ka viv nan bèl kay, e nan sans sa, la France yo, yo 100 pou 100. Nimewo 1, nimewo 1. Yo nimewo 1. Kay la mye. Wi, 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 paske chak peyi yo gen bagay pozitif, yo gen bagay negatif. Wi. La France nan kay yo nimewo 1. Men kisa k pi pozitif an Luxembourg ke la France pa gen? Oh bon, Luxembourg deja, ou ka fè anpil ekonomi, ou achte yon machin se si w vle. Paske transpò a lè w antre anndan l se moun rich k anndan transpò. Lux. Moun bay lux. M pral fè yon videyo lòt byen. La France lè w rive an France lè w rive nan transpò se moun pòv, moun ap ap estenne, krache sou ou, moun yo pòv. Èske w konprann? Tout moun, tout moun ki gen mwayen an France tout nan machin. Luxembourg non. Luxembourg, moun ki gen mwayen yo pa achte machin. Lajan yo nan bank, yo ap vin pli rich. Transpò, transpò a lè w antre anndan yon transpò Luxembourg se moun rich k anndan. Bagay luxueux. Luxueux, wi. Èske w konprann? Moun pa krache sou moun, moun respekte moun, moun mache dwat. Bon. E si w gen malè w ba yon moun yon kout pwen, se 10 000 dola. Ou peye moun nan amann oubyen? A, yo flanke w nan prizon epi w peye 10 000 dola. E si w pa gen kòb pou peye sa w ap fè? W ap, a, w ap pran prizon. Lafrans, moun, Lafrans, konbyen fwa yo atake m an Frans? Plizyè fwa yo atake m an Frans. Paske yo konnen yo p ap peye 10 000 dola. Yo p ap peye, wi, se sa. An Liksanbou, lè yon moun ba w yon kalòt, si w ka touye. Angletè menm jan tou, Angletè. La Liksanbou, si moun nan ba w yon kalòt, ou bay lòt kote a. Konsa sa ap fè 20 000. Angletè, la menm choz. Angletè, j'étais en Angleterre, c'était la menm choz. Sa vle di sa yo se peyi de dwa. Ok. E Liksanbou gen anpil bagay tou, travay. Gen anpil plis travay. Ah wè, travay. Yo peye pi chè tou. Ou konprann? Salè a pi ba, men Liksanbou tou piti. Ou wè Lafrans, majorite franse yo al travay Liksanbou. Wi, men Liksanbou tou piti. Liksanbou pa vin travay an Frans. Non, jamè. Yo piti, men mantalman yo gran. Yo gen kèch. Ti peyi, yo pa menm gen yon milyon moun lakay yo. Abitan lakay yo. Se grav, wi. 90. Èske Pòtoprens pi gran ke Liksanbou? 90% moun nan peyi a yo se etranje. Si w pran Pòtoprens, li pi gran ke Liksanbou. Li pi gran ke Liksanbou. Pòtoprens. Men lè w Liksanbou, ou santi ke ou nan yon lòt, w ap viv. W ap viv. M gen dwa al travay kay yon moun la, epi m rive kay moun nan, m fin travay, epi w wè moun nan gen yon malèt lajan, kè moun pa sote. Lafrans, menm si moun nan gen 5 goud nan sak li, l ap sere, l ap sere. L ap sere. Pa touche m, pa touche m. L ap sere, ou ka vòlè sak li. Liksanbou malèt lajan la, moun nan pa kyè. Pa kyè. Ou konprann? Paske pa gen sa, moun k ap vòlè kòb. Gen vòlè, men se minim. Gen vòlè, l minim. Men minim, minim. E lè yo met men sou ou tou, vi w fini. Vi w fini. Paske depi w pran prizon, w soti, w tou egare. Yo gon manje yo ba ou pou sa. Ou fou. M poko janm wè yon moun ki sot nan prizon tèt li dwat. Bon, nou fini emisyon an la. Bon, Emile Change. Emile Change Travel, se sa? Travel, yeah, Emile Change. Ki dènye mo w ap pote pou la fami? Paske la m pral ale, m pral kite w. Paske la, sa fè pa mal de tan, on est là. Kisa dènye mo w ap pote pou les Haïtiens, pou notre compatriotes k ap viv dans le monde entier? Bon, m panse ke dènye mo m kapab pote, bon, e fòk nou chanje mantalite nou pou nou kapab viv meyè. Paske si pa gen chanjman mantalite, p ap gen chanjman vi. E si nou chanje mantalite nou, meyè peyi ki egziste nan mond lan, se lakay nou, Ayiti. Nou gen bèl rivyè, bèl plaj, nou gen meyè nouriti, ou konprann? Tout bon bagay yo nou genyen lakay yo, lakay nou. Men nou gen yon pwoblèm mantalite. Se sa sèlman nou gen pou nou fè. Se grav, hein? Nou gen yon pwoblèm mantalite. Si nou pa t gen pwoblèm mantalite, m panse y ap pale w Kanada, Ozetazini, sa yo pa anyen devan. Sa se te jwèt li te ye. Ah wi, jwèt yo ye. Lakay nou, nou gen bagay nou gen lakay nou, Ozetazini, Kanada pa gen kòb pou yo achte l. Men nou pa bay sa nou genyen valè. Valè. N al chache l kay lòt moun. E pou nou bay sa nou genyen valè, fòk mantalite a chanje. Se pa manti sa. Paske pwoblèm mantalite a se yon bagay esklav. Lè w esklav, ou pa bay pwòp tèt ou valè. Ok. Lè w esklav, se yon maladi li ye. Men, Emile Change, se yon plezi pou mwen. Yes, sir. M ap koupe l. E m panse ke byento m ap desann an Luxembourg. Epi n ap fè yon lòt entèvyou. Yon lòt entèvyou ansanm avè w, avèk Boda, platfòm Boda. Epi n ap kapab montre moun yo lemonn, kijan sa fonksyone. Fonksyone. Pa menm jan avèk Lafrans, Etazini, n ap bay prèv. Yes, yes. Emile, se yon change, se yon change pou mwen, se yon chanj, se yon chanjman, se yon plezi. E pou tout moun k ap gade w, ositou pou tout Ayisyen ou tout lòt nasyon k ap gade w. E byen, e mèsi bokou pou platfòm nan. E m panse ke byento w ap toujou kan kominike ansanm avè m kanmenm. Yeah, non, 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 men nou reste an kontak, pa de sousi. Ok, y a pas de souci. Epi, byen ke swa w vini ou m vini, n ap kapab wè. Epi ou konnen, nou toujou nan plizoumwen nan menm tip de travay, ou konprann, tiktokè, Facebook, Facebook, tout sa, wè, vwala kwa. Ou konprann? Epi si yon moun bezwen kontakte w, kijan pou l kontakte w ankò, dènye a? Wi, dènye a, ben, se Messenger. Non, men yo ka kontakte plizyè fason, TikTok, Facebook, Instagram, tout bagay sa yo gen mwayen ou ka ekri w. Ki non w? Bay, rebay li ankò pou moun ki pa t ka abitye. Emile Change Travel. Emile Change Travel. Yeah. Se sèl non w genyen nan tout kote. Nan tout bagay yo nèt. Bon, la famille, se yon plezi. Menm sou Google ou ka ekri m. M poko wè yo ekri m sou Google. Wi. M poko wè an Afrik yo ekri m sou Google. Emile Change Travel. Wi, wi. Depi yo bezwen enfòmasyon pou vwayaj. Bon, anpil Afrik ap rele m kòman wout yo pou m ouvè wout yo. Men èske ou fè live sou TikTok ou? Wi, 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 m TikTok, m toujou live. Ou toujou live sou chak ki jou? Chak, m pa Prèske chak jou? M pa gon jou fiks. M toujou live apati de midi, 1è aprè midi. Heure de Paris? Non, lè an Ewop. Lè, wi, men Lewòp se gran. Lè an Ewop. Non, Lewòp se gran. Se Paris, Bèljik, tout sa? Paske Paris gen menm lè avèk Bèljik. Wi, se menm lè. Ok, heure de Paris. Voilà, l'heure de Paris. Bon, voilà. Pipo, se yon plezi pou mwen, se yon plezi. Enben, à la prochaine. Yes, eben, E konsa nou di, à la prochaine, nous resterons en contact, epi como siempre, you know, yeah, we stay in contact. English, Chin, fò w ban m tout lang yo nèt an dènye live la. Paske ou pale anpil lang, fò w ban mwen kreyòl, fransè, anglè, espanyòl, e italyen, ou pale italyen osi, italyen, chinwa, pòtigè, ou pale pòtigè, fò w ban mwen yo wi bro. Epi, jan m di w la, nous nous resterons en contact, e nous nous resterons en contact, n ap rete an kontak. We stay in contact, e quedamos en contact, e ci vediamo, e veremos. Ok.